Èske w te konnen yon atestado medikal ka koz ke ou pèdi travay ou? Sa m di an kapab parèt dwòl pou ou, paske w pa konnen l. Nòmalman, lè ou ale lopital, ou fèt pou w pote yon deklarasyon oubyen yon atestado pou ki fè konprann ke ou te pase lopital la. Toutfwa, lè ou ale lopital, yo ba w atestado oubyen deklarasyon, fòk ou gade kisa ki ekri nan atestado a avan ke ou pote l nan travay ou. Mwen pral di w egzakteman poukisa atestado a kapab fè w pèdi travay ou. Bonjou oubyen bonswa zanmi m. Mwen se Duterte Tranchant men w kapab toujou rele m Mesye I. Se toujou avèk yon gran plezi pou mwen pote yon nouvèl videyo pou nou enfòme w de dwa w e devwa w nan peyi Brezil. Jis avan mwen ba w rezon ki fè ou kapab pèdi travay ou akoz yon atestado medikal, ban m fè yon kout rale pou n fè yon diferans ant atestado e deklarasyon. Declaração se yon comprovante de comparecimento, sa vle di ke ou te vini lopital la. Donk, si ou te ale lopital la, yo ba ou deklarasyon w lan pou pote nan travay ou, pou yo pa diskont ou lè ke ou pase anndan lopital la. Atestado a li menm, li fè konprann ke ou te pase lopital la, men depan de ka ou a, ou pap kab kontinye travay pou jounen an, oubyen ou pap kab kontinye travay pou jounen an, men tou, demen si Dye ve, aprè demen, petèt, nan kantite tan doktè a ba ou pou retabli, ou pap kab kontinye travay, yo pap kapab diskont ou kantite jou ou fè lakay ou a. Jiske la, m panse ke nou tout konprann kisa ki atestado medikal, kisa ki deklarasyon medikal. Men poukisa mwen di yon atestado kapab fè w pèdi travay ou? Lojikman, wòl atestado a se pèmèt ke travay la pa diskont ou. Ou kapab ale lopital, ou pote kantite atestado ke ou vle bay travay ou, yo pa gen dwa pou yo diskont ou, ni yo pa gen dwa pou yo ta revoke w akoz ke ou ale lopital. Se yon dwa ou genyen si ou pa santi w byen, pou w ale lopital pou w chèche konnen ki pwoblèm ki poze, pou w ka pran swen tèt ou, paske se lasante dabò. Men toutfwa, genyen yon nimewo ke doktè a oubyen enfimyè a oubyen moun ki an chaj pou remèt atestado oubyen deklarasyon w nan lopital la, li genyen yon nimewo ke li ap anote nan fèy papye a, nan fèy atestado a oubyen nan deklarasyon an. Nimewo sa a, li se CID, ki se CID, ki vle di Classificação Internacional de Doenças. Se yon klasifikasyon entènasyonal de tout maladi. Donk, avèk kòd sa a, kèlkeswa peyi ou pase, ok, y ap kapab detèmine men ki pwoblèm ou te genyen, men ki sentom ou te santi ki fè w te pase lopital la. Si w konnen byen de kisa m ap pale a, kouri kòmante nan ba videyo a. Fè m konnen si w konnen. Men tou, doktè a kapab mete yon nimewo CID ki vle di ke ou pa t gen anyen, se pòz malad ou t ap fè. Donk, si ou se yon moun ki parèt lopital la plizyè fwa, ok, ki ap fè pòz ke ou malad, yo gen yon CID ki kapab sinifi ke se pòz malad ou ap fè. Yn fwa ke yo mete CID sa nan atestado a, ou leve l nan travay ou, resous imèn nan travay la ap gade CID an, si li wè se CID sa yo mete nan atestado a, ou riske pèdi travay ou paske travay la li deja konnen CID sa sinifi ke ou fè pòz ke ou malad. Donk, w ap fè pòz ke ou malad pou pran atestado pou pote nan travay la, pou pa vin travay. Si toutfwa ou wè nan atestado medikal ou genyen an, li ekri CID 10 76.5, pa pote l nan travay la paske se lèt kondanasyon li ye. Yn fwa ke ou pote atestado sa bay chèf ou oubyen bay RH, y ap detèmine ke ou se yon moun k ap fè pòz malad pou w ka pa vin travay, yo kapab revoke w. E yo revoke w, li kapab justa causa, ou p ap kapab fè anyen. Ou prale lajistis, ou p ap kapab fè anyen paske se doktè a ki di se pòz malad w ap fè. Bon, nou p ap fè videyo a twò long, n ap kanpe la, mwen swete ke ti enfòmasyon sa li te ede w. Se toujou yon plezi pou m pataje enfòmasyon avèk ou. Se la n ap mete yon fen nan videyo a, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Pa bliye abone ak paj Facebook nou, YouTube oubyen Instagram, swiv nou tout kote sou rezo sosyal yo.